Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Olympique de Marseille k ap evolye nan dezyèm divizyon peyi Lafrans lan, dèyè siyen Frédéric Gonçalves, aktyèl antrenè seleksyon feminin ayisyèn nan. Anplis de li, yo vle pran 2 entènasyonal ayisyèn. Èske rimè sa reyèl? Sa federasyon ayisyèn nan pral fè oka ou Frédéric Gonçalves siyen nan Olympique de Marseille? Se sa nou pral pale nan videyo sa. M ap envite nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm la avanse. Olympique de Marseille, ki manke monte nan premyè divizyon sezon ki sot pase a, yo fini twazyèm, a egalite de pwen ansanm avèk Nantes ki fini dezyèm, 44 pwen. Yo te meyè atak chanpyona dezyèm divizyon an avèk 50 gòl nan 22 match, men domaj sa pa t sifi pou monte nan premyè divizyon. Aprè dezilizyon sa, ekip la fè on gwo menaj aktyèlman la, aprè depa antrenè yo an. Gen 14 jwez ki gentan ale e poko gen yon grenn arive. Enben se poutèt sa Olympique de Marseille ap reveye l nan mitan mèkato sa. Gen plizyè jounal ki deklare ke yo wè Frédéric Gonçalves nan loko Olympique de Marseille yo. Daprè yo, klèb la ap travay pou nome aktyèl antrenè seleksyon ayisyèn nan e travay sou pwojè yo genyen sezon sa. An menm tan tou, non 2 jwè seleksyon ayisyèn nan ap site kòm nouvèl rekri pou mèkato sa. Chelsea Domon, ki reyalize yon bèl sezon nan D1 grèk lan, epi Maudlin Moril, k ap evolye nan D3 Lafrans lan. Daprè mwen, rimè transfè sa favorab a Maudlin Moril, li menm k ap evolye trè ba nan divizyon fransèz yo. Transfè sa ta byen bon pou li nan pwennvi karyè li. Chelsea Domon li menm ki desizif prèske 20 fwa sezon sa, m panse ke sòti nan premyè divizyon peyi Lagrès al jwe nan dezyèm divizyon pa trè favorab pou li, mwen m ta pito favorize yon transfè nan yon klèb k ap jwe nan premyè divizyon. Sou ka Frédéric Gonçalves la, gen anpil rimè. Daprè jounal yo, l ap toujou antrene seleksyon ayisyèn nan, an menm tan tou l ap antrene Olympique de Marseille. Menm jan Delépine te fè l ansanm avèk Grenoble epi seleksyon ayisyèn nan. Sa ke m panse ki pa favorab a antrenè a, paske Delépine li menm, klèb li an te desann nan twazyèm divizyon. Epi seleksyon nasyonal la li menm, li sipoze kòmanse fè bagay yo pi pwofesyonèl. Nan lòt seleksyon nasyonal yo, si yon klèb bezwen sèvis antrenè a, l ap peye yon endemnite de transfè pou kraze kontra a. E lè konsa, antrenè a ap lib pou l siyen ansanm avèk ekip la. Frédéric gen anpil eksperyans nan dezyèm divizyon peyi Lafrans lan, li te monte ansanm avèk Le Havre nan premyè divizyon e fè mentyen avè l. Se sa Olympique de Marseille ap chèche nan men Frédéric, men aktyèlman la li sou kontra avèk federasyon ayisyèn nan. Mwen m panse se sa ki t ap pi bon chwa pou nou. Nou pa ka gen yon antrenè ki p ap reflechi a 100 pou 100 pou nou, paske gen anpil chans pou sa mal pase. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa. Èske nou panse Frédéric ka fè tou lè 2 djòb yo an menm tan? Èske li pa t ap pi bon si nou vann li, lè sa nou t ap antre lajan? M ap tann avi nou nan kòmantè yo. Pa ezite abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.